Salut tout fanatik, kòman nou ye? M espere nou byen avè Bondye. Antre yo, apre sa li kòmanse ap fè l konprann kòman jeneral la renmen l ok. Li itilize feblès jeneral la jis pou ka montre Quincy ke se renmen jeneral la renmen l an palan de Stardens. So, nou kapab di wi Madana konn koze. M pa konnen si Madana li menm li fè eksperyans koze ak yon fi. Men m kapab di Madana bon. Wi li bon. Paske imajine w ki fi ki ta nan plas Quincy pou l pa konprann Madana. Jeneral la ap pran nan fanm nan kanmenm paske Madana byen adrese Quincy pou jeneral la. E jeneral la si l ta aprann sa e Quincy ta vin di sa, li ta sipoze medaye Madana, li ta sipoze, ou konprann, bay Madana yon ti mwayen, yon fanm konsa, yon fanm si enpòtan, k ap konvenk yon fanm konsa pou, so, se pran sa gran. E nou wè 13 pran la, e ki kontre a Masya, Masya fè tankou l pa rekonèt li. So, bagay sa toujou rive, sitou lè w fenk kontre ak yon fi nan yon fèt, tout bagay ka pase, ou ka menm bouche vizaj epi ou wè yon bon mato ap pase, fi sa fè tankou l pa rekonèt ou. Sa vle di la fi sa, se fanm klèb li ye, egzanp, klèb, se fanm fèt yo ye, se fanm bal yo ye. Imedyatman ou kontre avè yo, tout bagay ka fèt. Wi, tout bagay ka fèt. Epi yon sèl kou, ou kontre avèk yo, yo pa rekonèt ou. So, bagay sa yo mwen remake yo nan feyton an e idoloji yo byen tonbe. Ok, yo byen tonbe. Paske gen yon pakèt bagay k ap degaje la. So, se gwo bagay nèt. Se tankou se reyalite a. Yo toujou di sinema reflete reyalite ke n ap viv. Wi, nou ka di Toutouni reflete yon pakèt reyalite ke n ap viv. Paske selon jan timoun nan aji lè l lakay li, selon yon granmoun ka aji avèk yon timoun, selon yon timoun ka aji avèk yon granmoun, se ke m kapab di Toutouni ap degaje yon istwa tout bon. E istwa li vrèman bèl. So, se a ou menm ki pou pataje feyton sa fè l rive pi lwen. Se yon feyton ki ta sipoze ap fè 100 K, ok. Men m wè moun yo, fanatik yo manke pataje feyton. So, imajine w nou nan tout gwoup Facebook, bagay la pa gen patizan, depi w wè atis la fè yon bèl travay, pou l pa dekouraje, meyè fason w kapab ede l se lè w pataje. Wi, se lè w pataje. Li menm k ap ba w travay la, li pa santi pou l ta di w sa, pou l ap nou pataje pou li. Men ou menm kòm devwa, pa bliye e pa peye w peye pwodui a, ou vin jwenn li, men e si toutfwa sa l ap fè a, so l ap enpòtan pou li. Paske chak atis reve atenn 1 milyon dabòne, èske nou konprann? So fòk nou pataje feyton ki sou Kouri Jackson yo. Nan kèlke jou la fè paj la enfliyan. Lòske yon paj enfliyan se lè w fenk lage yon bagay pliw wè l fè 100 K. Paske l ap travay lontan ok. Gen moun ki poko gen yon bon 3 zan sou platfòm nan so paj yo enfliyan. So poukisa lè nou wè yon bagay bon nou pa pataje l. E sitou, si w wè yon atis ap ba w yon feyton nan moman sa, se pran sa gran. Wi, nan moman sa, sitou atis la viv an Ayiti. Stardens pa deplase l al viv Sendomeng. Atansyon, se isit li ye. L ap ba nou bèl travay. Men nou menm, kisa nou rekonpanse l? So, se pataje, se konsa nou kapab remèsye l. Pataje, ede pwojè a rive pi lwen. Se trè. Se te non. Kote gen jèn gason yo chwazi ansent plizyè jèn fi depi yo kole yo pa ka kenbe yo ansent pitit moun yo men konnya ki reyaksyon anpil moun ap tann kòman paran medam sa yo pral aji kòman medam tou ki pa gen paran yo pral aji sitou lè leta vin konprann ki si sa stadens ap mache fè ansent pitit fi moun. Epi pa okipe yo, genyen landwa vle okipe, genyen landwa pa ka okipe paske lè tout moun sa yo vin ansent pou ou, se yon pwoblèm total. Ou di ou pa konn yon moun ki vin lakay li epi Lè l rive nan baz, se li menm li wè. Donk, si Quincy plis entèlijan l ka konprann ke se vre li an dwa pa mete nan tèt li se yon gwoup gang ki la, men si l ap met tèt li an plas l ap eseye reflechi sou baz la, l ap konnen ke Madana fè pami gwoup gang. E jeneral la genlè renmen Quincy anpil paske men l bay achte iPhone pou li kidonk m kapab di jeneral la genlè damou jan yo konn di l la. E M 13 la ki kontre ak mennaj li, mennaj li fè nan de 3 jou yo pou fèt la. Anben l aprann ke pwòp mennaj ansyen mennaj ou oubyen ex li, kòm m pa ka di l, m pa konn kisa M 13 reprezante pou manmzèl aktyèl, men nou kapab di M 13 santi l fache, Blòk New York pa fè travay li, Black Satan pa fè travay li, paske yo pa ka frape madanm yon chèf. M 13 la toujou ap fè yo remake l nan tout jan ke li jwe se felisitasyon e ma e vwazin nan m ta pral di madan pami fiti madan pami vwazin nan m kapab di ke genlè l fou damou pou anpami se vre anpami konnen men anpami te lache pawòl la konsa l tou pwofite okazyon men èske kounya anpami pral depoze sou vwazin paske nan pozisyon vwazin nan ye la vwazin nan damou wi m pa konn si nou wè sa vwazin nan renmen anpami anpil madana se yon non jèn kap leve ki pa respekte moun ki pi gran pase l lap pase devan vwazin nan Li frape l okontrè. Li vle met nan bòl li okontrè vwazin ap mande eskis. So, sa fè m panse avèk tan ansyen. Ok? Rezon ki fè m panse avèk tan ansyen, wi, lontan, timoun yo te plis respekte pèsonaj yo. Granmoun yo. Men, de nos jours, sa Estadis ap dekri a, li rive yon pakèt pèsonaj. Paske, imajine w menn. Yo, menm lè w wè moun nan, swadizan li chèf gang, li bagay. Lontan menn, yo te gen anpil respè pou pèsonaj menn. Men pa gen sa ankò menn. Pou wè pèsonaj k ap kriye devan devan yon jèn timoun k ap mande padon, tanpri pa fè m mal. So, pafwa e anpil moun ap mande ke èske Bondye pa wè zak sa yo? Poukisa tan gate konsa? Poukisa tout sa k te bon yo chanje? So, pafwa sa vle met dlo nan zye m e m kriye nan kè. Wè a chak fwa map wè jan de reyaksyon sa yo m pa kache di w yo fè m mal. Se vre sa ka fè ri, ou ka ri men si nap pran leson moral yo mezanmi so sitadi sa ap dekri anpil bagay ke ou pa ta imajine kap pase de nos jours menn. Yo imajine w menn. Yo, kòman w konprann sa menm? Pou wè yon jèn paske li mal leve epi l kenbe zam epi k ap fè granmoun depale. E menm jan yo te pran pami, y ap bat li byen bat, yo dè tiye l, l ap mande gras, l ap mande padon, yon moun li ka fè. Se gwo koze wi. Pafwa ou pa santi sosyete a tèt anba. Wi, tout bagay vin tèt anba. Paske lontan. Lontan wi, granmoun nan pete epi se ou pou mande eskiz wi. Lontan humm. Ou annik pase pre granmoun nan sèlman ou sipoze mande eskiz wi. Lontan ou wè 2 granmoun chita oubyen granmoun nan chita anvan ou pase fò ta di eskize manmi m ka pase silvouplè. Donk de nos jours pa gen sa. Nou preske pa respekte moun ki pi gran pase nou. So mwen menm lè map leve yo te toujou dim respekte moun ki pi gran. Non pa gen sa. So fason jèn yo ap viv se tankou yo etènèl, granmoun yo pase ap pase yo menm yo pap pase tou. Nou tout gen pou n pase. Pa bliye sa w fè se li wap wè. Jodi a ou ka jèn, ou ka a flè daj, ok, ou pa respekte pèsonaj men ou menm ou gen pou. vin pèsonaj, lè sa w pap jwenn yon jèn respekte w tou. E sa fè ou menm k ap viv, respekte chak grenn moun ki sou tè a. Paske konsa, nan granmoun ou, nan vyeyès ou, M kwè Bondye ap trase yon bon chemen pou ou pou rekòlte sa w te plante. Pa bliye lavi a nenpòt sa w fè ou gen pou wè l. So tout leson moral sa yo pafwa gen de jan m ap gad feyton an ap fè ou menm ki poko gad toutouni so fon koute al gade premye epizòd rive pa ex paske M toujou pran le swen pou m ap swiv feyton yo sitou gen yon pakèt feyton ke m ap gade m ap gade so gen m pa pale de yo akoz de tan m pa gen men m gade yon pakèt feyton sitou bon vanjans zonbi la m toujou ba l ti pib la pafwa m di nou sa li ta bon pou ta fon kout pye nan zonbi lage paske la anpil bèl leson moral toutouni. Yon pakèt feyton humm inattendu so m gade yon pakèt feyton timoun so pou nou kapab ke rete branche rete konekte so toujou ankouraje m pran le swen tande ti pawòl nou yo paske pafwa nou menm Nou pale de leson moral nan feyton yo, aksyon k ap mennen, fason moun yo jwe, paske nou fikse sou tout sa k ap pase anndan feyton an ok. So, ok, nou esplike, ou konprann. Konsa pou w kapab konprann li, ou menm ki pa konprann. So, m pa fè l pou moun ki konprann, ok. Gen moun ki konprann tou, ok. Gen moun ki konprann yo gade sa vin pèmèt yo konprann plis. Paske nan lavi pa gen moun ki fin konnen. Menm mwen menm m ap aprann plis. Pafwa mwen menm pandan m ap pale m ap aprann plis bagay toujou. Èske w konprann? Paske e menm jan yo di kouto a pa gate manch li, si m pa t ap fè analiz gen anpil bagay m pa t ap konprann. Ok? Gen anpil feyton mwen dwa pa t gade. Ok? M te ka di, ah, kèt, èske feyton sa gen yon moral, yon leson moral k ap pase ladan? M wè e zam, m wè se lòt bagay. Non, li gen anpil leson moral. Pa wè zam pou ap jije. Non, li gen anpil leson moral. Sitou se jan de feyton sa yo ki kapab remonte moral ou. Donk, m pap kenbe nou plis a la pwochèn. Mèsi a ou menm ki gade videyo sa jiska lafen. Sa touche kè m.